Mwen salye laprès pale, ekrit, televize, oditè, oditris, chè telespektatè, telespektatris. Mwen se Oungan Gelin Jean Sergo, reskonsab KONAVO, Commission Nationale de Structuration du Vaudou, e reprezantan Legliz Vodou Dayiti. Bi pwen de près sa a maten an, se pou mwen sinyale yon fè ki vrèman gen anpil enpòtans. Kote mwen lanse yon apèl a lòd, a la rigueur bay mesye KNVA yo pou m di yo ke KNVA pa byen prive yo sispann fè vagabondaj anndan sektè a. KNVA se yon ekip òganizasyon ki te met tèt ansanm, e kankou Konavo pou site Zantray, Federasyon dè Vodouyizan, Legliz Vodou, Konavo, ke mwen menm m ap okipe de li, pou m di yo ke m se manm fondatè KNVA. Nou p ap kite yon ekip vwayou san fwa ni lwa pou enterè 2 goud yo, pou yo kraze KNVA jan y ap fè l la. E nou di l, li pa kòrèk pou y al chache mèt Newton Saint Juste pou yo vin mete l nan figi moun la kòm yon pwotestan. E chak fwa nou fè vodou an sa, nou montre ke nan mitan nou pa gen konpetans. E si pa gen konpetans nan mitan nou, nou oblije al chache l deyò ka vwazen, epi nou pral pran kou pi devan. E mwen menm, sou tout laliny, mwen konteste l, mwen konteste l, e nou pa rekonèt prezans mesye sa a ki rele Mèt Newton Saint Juste lan, ki se yon pwotestan advantis ou pannkotis ou batis, pou l retounen al jwenn pastè yo, pran bib li, kenbe nan men l, l al priye nan legliz. Men bay nou menm chans anndan sektè vodou an pou nou fè pwòp chwa pa nou. Pou nou fè pwòp chwa pa nou, pou nou kapab kontinye avèk travay vodouyizan yo. E mèt konpa, mwen di w resezi w, paske fò w pa bay tèt ou manti. Afè w ap di w te chita a tout òganizasyon, tout lakou, agoch, adwat, ou pa ta rive fè sa vrèman. Mwen menm, m se yon moun ki enfliyan anndan sektè vodou an, paske avèk òganizasyon m lan ki se KONAVO, Commission Nationale de Structuration du Vaudou, e ki egziste depi 98, k ap travay anndan tout depatman peyi Dayiti, mwen menm ou pa rankontre avè m. Ou pa rankontre avè m, ou pa chita avè m, e kòm manm fondatè KNVA, ou aranje w avèk yon ti klang ki te toujou ap kraze vodou an nan mete konseye elektoral kòm reprezantan vodou an, kòmanse sou Guerrier Anténor, kòmanse sou tan dot lòt moun sou Préval pou rive jounen jodi a, pou nou al abouti sou Rosemène ki sot nan depatman Grandans. Nou fè règ dezòd nou, e m pa ta vle ap site dezòd sa yo nan radyo, nan televizyon, paske yo di lè lenj sal se lav an fami. E fòk nou mete yon fren nan tip de vagabondaj sa yo. E si nou pa mete yon fren nan tip de vagabondaj sa yo, mwen menm oungan Sègo, e m ap di nou l, n ap pran destine vodou a an men paske nou kapab. E si e konsa n ap fè l, al chache awousadè, al chache etranje, enkoni, ki pa gen menm fwa ansanm avèk nou, fwa vodou ansanm avèk nou. Se yon pòs y ap ba li ki fè li gitan vodouyizan, e l sitèlman maladrese lwa yo pa avè l, ou wè jan lwa yo ap avili l sou tout rezo sosyo. E m ap di l pou listwa laverite, si e te yon vrè vodouyizan, sa k pase a pa t ap pase, paske yon vodouyizan ka fè maji, li ka fè mistik, li ka rele lwa l, li ka jete dlo, li ka limen balèn li, se yon libète fondamantal ke vodouyizan an genyen. E si w wè vodouyizan sa a pretandi li se vodouyizan, ou wè lwa yo avili l, sa vle di lwa yo pa bezwen l, yo rejte l. Ebyen, si yo rejte l, nou menm nou pa ka ap vin fè gam pou li, pou n ap di konsa, e nou te rankontre a tout lakou, manti, nou pa t rankontre a tout lakou. Si nou gon dil avèk mesye a, di l chache yon sèkèy, chante antèman dil sa a, paske sektè vodou an p ap bwè dil sa a. E m ap di nou l pou listwa. Nou konn ki tip de vakabondaj.